Ah, frè m resi pot kado pou mwen. Respè. Kòman m pote kado pou ou a? Ou konn ki jou jodi a ye menm? Jodi a 14 fevriye, m deside achte chokola pou m pote bay mennaj mwen. M pote chokola men ou pa ka di m pot kado pou ou. Yo, sa vle di, nou nan 2024, ou poko retire kò w nan lis mawozo k ap pot chokola bay fanm lan? Oh, finalman menm, ki yo fè fè frè m menm? Ki yo fè fè frè m baz? Ou pa gon ti bout wil menm? Oh! Sa vle di, w ap pot chokola sa la, ou pa konn lè w fin deplase, ki lè ki pral manje l oubyen konbyen lè ki pral manje l, sa vle di ou still ap pot chokola menm. Yo frè m, ou wè tout bagay w ap di m yo la, tout se bobin. Sa se konsepsyon pa w, mwen menm mwen gen konsepsyon pa m. Jodi a e 14, m deside fè mennaj mwen plezi, m achte chokola pou li, m pral pot chokola ba li, oke frè m. Nan kote m chita la, m gentan konnen m gen 5 chokola m pral manje a. Fin pote yo, pote ban mwen m manje. San pote sa m pa renmen raple m yo wi frè. Ok frè m. Bon, e wè w te renmen la frè m, ban m al prepare m pou m pote chokola ye. Ayé mi, tèmi, bá mi. Apostle, we hear of this. Jésù! Ooh, gade blòdè nan pase ti pantalon woz. Yo, sa w fè la menm? Kot chokola menm? Yo frè m, m pa nan griyen dan frè m. E pa premye fwa tou ou yon gason mete pantalon woz frè m. Sa pa gade w frè m. Yo ban m chokola m fèk mete la pou m ale baz. Avè m w ap mande. Ban m di w, granmoun se granmoun frè m. Si nou toulède ap viv nan yon kay, m fèk mete yon bagay la, m tounen la m pa wè l, e pa lòt moun ki retire l, e ou menm, e pa mwen menm. Kiyès pou l ye? E pa menm sa monchè. Sa vle di, si w mete yon bagay la, dèske nou de nan kay la la, e mwen pou retire l, se pa ou? Ou pa ka bliye tou? Yo mwen wap bay bagay pou manje la frè m. Lè w fin ban m bagay mwen wa degaje w manje menm. Ban m, vin ban m, vin ban m, fè m fè m jwenn chokola, fè m jwenn chokola frè m. Yo frè, bon sa pase frè. Gade sou fou a. Pran 2 tas. Gade pou wè si chokola yo kwit tande. Men moso pen pa w.